Li te panse se yon ti bèt ki te mòde l dèyè kou pandan l t ap dòmi. Men lè doktè yo t al egzamine ka a, yo tout te kouri kite lopital la. Camila se yon jèn ki gen 3 pitit ki t ap viv yon lavi byen trankil. Se pandan yon jou li leve l santi yon ti doulè dèyè kou l konsa. Men doulè a te kontinye, doulè a pa t kanpe, l te menm ba l fyèv. Se konsa yon jou li te leve avèk yon ti tèt fè mal konsa konsa l kouri ale gade nan yon miwa. Pandan l t ap gade nan miwa l te wè menm kou l t ap anfle ebyen se lè sa a l te di fòk li al vizite lopital. Rive l te rive lopital la rapidman yo te kouri avè l nan yon sal emèjensi. Lè l rive nan sal emèjensi a, doktè a te di l pou yo retire yon ti pansman ki te dèyè kou l. Lè l retire pansman an, doktè a di, Hey, sa m wè la a? Se konsa yo te di l se pa yon senp ti bèt ki te mòde w, men se yon bagay ki trè grav. Rapidman, yo te rekòmande l fè egzamen. Lè yo te fè egzamen yo, repons doktè a te bay la te fè mond lan sezi. Yo te menm di l li p ap janm ka leve kou l ankò pou jis li antre anba tè. Abòne, pataje, like, tann rès videyo a.